Mwen avèk Yves te ansanm maten an. Leta antre lakay la, se bon pye l ki sove l. Yeah? Bon pye l ki sove l. Sa pase? I'm sorry. M pa kwè w kapab rankontre Yves ankò. Sa w di m la a? Leta, de ou konn chonje fwa Yves te pike yon moun. Bon. Yeah, I know. I'm sorry. M pa kwè w ka rankontre l ankò. Ok, mèsi anpil. Dakò. Dakò. Oh, nouvèl sa vrèman domine m. Kisa m pral fè? Kòman m pral fè viv san Yves? Bon, sa k t ap pase l la, l t al fè ti gason an bagay sa la. Wè, li t al pike l. Si l pa t al pike ti gason an, tout bagay sa pa t ap rive. Antouka, m pap ka rete la non, pito m al lakay la m al kouche paske m pap ka sipòte nouvèl sa ankò, twòp pwoblèm. Mesye, kote n soti legliz la la, m kontan wi. Ah, pitit fi m, m kontan w pran levanjil la o serye. Wi, papa. M kontan paske bagay sa yo, se gwo koze yo ye wi, lè w pran levanjil la o serye. Wi, papa, lè yon jèn ou mete pye anba zèl Kris la, sa ka rann ou plis avanse demen paske. Ah, se pa ti koze pitit, sa ka rann ou fè gwo koze wi. L ap fè w fè gwo bagay. Si ou jèn, ou pa pran levanjil o serye, ou pa konn kisa w ap fè ankò non. Non, ou pa konn kisa w ap fè ankò. Ou pa konn ki kote ou te ka pran. Paske Jezi ke ba w yon lavi ki pa janm fini. Ah, m byen kontan w konn sa pitan. Bon, tann mwen, genlè manman w poko vini non? Non, papa, manman m poko vini. Manman w poko vini non? Non, li poko vini. Mesye. Yo t ak Leva, lè kay. Yo t al kay doktè, yo poko tounen non. Mwen pa rele yo, papa? Bon, m ret kwè ke yo pa pran anpil tan pou yo vini. Bon, m te gen yon ti ji nan gode anndan avan m te soti. Al tcheke l pou mwen pou wè. Ji, papa? Wi, yon ji te ye. Al tcheke l pou mwen pou wè. Pou vin avè l pou mwen. M ap tann ou la. Nan gode? Nan gode, m te kite l sou tab la avan manman w te soti. M pa konnen. Al tcheke l pou mwen. Ah, ok, papa. Ok. M chita la, m ap tann ou, wi. Pa fè m fè tan, non. Enben, ok. Ey, ey. Oh, ay, ay, ay. Se estri timoun nan lavi sa menm. Koze bagay sa mande. Fòk ou kòmanse prepare timoun nan. Depi lè i nan vant ou kòmanse ap prepare timoun nan fè edikasyon. Gen moun ki panse ke lè w ap fè edikasyon timoun, Ah, se yon bagay ki fasil. E sitou depi w tande timoun nan rive nan laj de 13 an, lè sa yo timoun nan kòmanse deraye nèt, se pa baton pou n bay yo. Menm lè ke mwen m toujou ba Leva plimen yo, ou konprann? Bon, kot Levana? Ah! Mezanmi. Ey, sa ye la? Sa sa ye? Ah, se pa ti ji a m kite anndan ki ap tchimen nan eta sa? Kòmsi pòt la pa t fèmen? Pòt la te fèmen, papa. Woy, Satan vin atake m, Jezi. Oh! Men bagay la kòmanse ap tchimen, ou pa ta di se sa m pa konnen. Jezi, tanpri souple, retire tout move bagay ki antre anndan ji sa, Senyè. Ou wè kote m pa konn kisa yo gentan anpwazonnen ankò, Senyè. Oh la la! Gade kòman yo anpwazonnen yon bagay mete anndan kay la pou mwen, Senyè, san ke m pa t konnen. Kote w ye a, Senyè? Vin mete nou deyò. Nou pa konn kisa k anpwazonnen, gen dlo, gen manje. Ayayay, gade koze, mezanmi. Men bagay la ap tchimen wi, kòmsi Levana w pa t wè. Pòt la te fèmen, papa. On vay tamal wi, papa. Ah! On vaytamal, Levana. Ou pa wè ji a, m pran vaytamal la. Ou pa wè ji a, ou pran vaytamal la? Wi. Epi ou kite m ap fè tout priyè sa yo mwen pou mwen m panse se yon bagay yo met nan bagay la. Bagay la ap tchimen wi. On vaytamal m pote pou ou. Gon lè mwen menm avè w n ap pase move moman wi Levana. Bon ou kòmsi ou pa t gen bon sans ou pou te di m se yon vaytamal li te ye k ap tchimen konsa. Ou pa wè se yon vaytamal li ye papa? Ah. Mesye ou wè, ou wè bagay yo, lè w ap priye san ou pa reflechi, ou pa poze kesyon, tout bagay ou jwenn se lapriyè, tout bagay ou jwenn ou gentan ay kouri rele Jezi, sa yo fò w fè bon sans wi anvan ou fè bagay yo Levana. M te ka mouri la tou wi akoz sezisman. Oh, oh, ay, zanmi. Ou pa ban m ti gout? E pa anndan w te soti? Ou di m pote pou papa, bon granmoun yo m te ka ay bwè pou bwè sa. Mesye, enben Levana tann ma gentan ba w. Oh, mwen gen chans mwen, ou chonje w te jou m te di w mwen se zanmi Yves? Kòman se ou ki zanmi Yves lan? Ah mwen li m pa nan koze misye ankò menm. Li ta pa pi bon si w pa ta rele m madan Yves ankò ok. Paske m fini ak misye, kounye a m lib. Bon, mwen ka konprann sa. Pou jan misye t ap esplike m bagay la nan telefòn, si te mwen menm, mwen t ap fè l pi mal. Paske m pi tchak pase misye. Lè m ap gade yon bèl grenn fanm tankou w, bèl tete, bèl dada, a, gen bagay. Mwen ta byen renmen jere paj kaye w, sa w panse? Ou si w ap kapab? Mwen se gwo kreyon wi ki pou ekri nan kaye sa a e fòk li byen ekri. Mwen ka jere l bebe. Bebe menm? Ah ah. Antouka m poko sou sa. Si m ta va chanje ide m a va fè w konnen. Ebyen oke, ou pap egrèt sa non bebe. Ebyen oke m ale m pap rete non. Bye bebe. Dakò bye. Bon, kote misye ye toujou? Li fè m ret ap tann li la. Li pa janm met pye. Bondye fè m te pale l, m di mwen m pa jwe. Wè m ba l 6 apèl, li pa reponn. M ap tann li vini pou m chatre l. Li konnen m nan rans. Kèt! Jis ban m 6 apèl wi. Waw! Anyway. Bonswa baby, kijan ou ye? Mwen pa nan bonswa avèk ou. Kote w te ye, di m non. Cheri mwen te pran nan anbouteyaj cheri, pa fache. Anbouteyaj? Ok, sonje sa m di w, ou wè kouto sa? M ap filange nèg, m ap filange fanm. Dayè mwen, mouch pa poze sou nèg mwen. Menm mouch wi, pa poze sou nèg mwen. Cool baby, mari w pap twonpe w cheri. Ok, ta swete ou pa nwi m. Non baby, se love nap mete amour. Hey, bon yon sèl semèn la pou m rankontre 2 bèl ti gason. Humm. M poko konn kiyès m pral kenbe nan mesye sa yo la non mwen menm nan. Antouka, m gen ap kenbe tou lè 2. Bonswa kòman nou ye apèn nou vini se kounye a map mande pou nou la bay chita non ba madanm nan chita non li soti fatige nou mete nou bò la non kòman ou santi w Leva m la wi cheri ou konnen Nou tay nan jèn nan mwen ansanm ak Elevana. Se de djaye m djaye. Ou manje cheri? M konnen w ka danse. M poko pran anyen non. M te voye Elevana pran ti ji m tande se yon mal tamal li jwenn pwen. Enben bon pou bwè tou wi. Bon fòs. Ah wi. E bay sa pa manke tchwe mwen la tou. Lè m vini, lè m vini la m jwenn bagay la tchimen nan mwen mwen m gentan ap priye, priye sou bagay. Ah! Men kòman tchimen an cheri? Sa l gen? Mwen l ap kimen mwen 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 m konn se kèk bagay yo dwe met ladan. Men se koulè sa cheri. Se koulè l sa. Non kote m te kite yon ti ji nan bagay la avan m ale. Kounya m pa konnen si w te retire l. Se lè Levana vin nan se pa bon mwen mwen m kòmanse ap bay pwoblèm. M kòmanse ap priye m ap atake satan nan fò epi se poutan Valtama Nou pa ba satan pwoteje. Pa se pwazon ou mete nan kay la. Mezanmi. Menm di pòt la te fèmen. Ou konnen, granmoun kòmanse ap rantre. Oh, menm mwen pa se Valtama li ye. Kòman granmoun kòmanse ap rantre a? M pa konprann non avè w. Papa kisa ou di? Men non m poko konprann non, m tande granmoun kòmanse ap rantre. Oh, sa pa anyen. E ou Leva kòman ou santi w nan moman la? Bagay yo, kisa yo di nou pou li? Li kòmanse plizoumwen. Ok. Pa rapò jan l te ye. Ah bon. Enben, antouka, kòm li kòmanse plizoumwen pa rapò a jan l te ye, monchè m byen kontan. Alo, kijan w ye la bòy? M pa di w pa rele m tout lè? Mwen okipe, w a rele m aprè. M ak mari m la kounya. Baby, kiyès sa? Yon zanmi m. Gade monchè, fèmen tel ou a la. Pou pita m pa fann ou. Baby, ou konnen m jalou? Afè nèg ou sa. Pa okipe w cheri, madanm ou pou ou sèl. Ok cheri. Fè sa kon mwen. Kòman te pase? m pa tande w menm non. La wi madanm, sa k ap fèt? Kijan w reponn mwen konsa? M wè w tris anpil. La sè m, move lavi. Kòmsi m pa gen rezon pou m tris? Ou konnen mesye a pa gen tan pou mwen, m bezwen tan mesye a, li bay travay plis tan ke mwen menm. Ah. Ou konnen mesye a son bòs li ye, tout jounen l ap vwayaje, l ap travay. Hein? Ah, m prèske pa kapab ankò, m pa kapab ankò. E vre wi. Pran pasyans, ma chère. Jan m ye a la, genlè m ap met men sou yonn wi mwen menm. M ap met men sou yonn nan lari a, m pa kapab ankò. M pa chanje tan menm non, prèske chak de twa mwa wi. Enben reziye w cheri, paske nou ou konnen nou gen nou M pa gen chwa madanm. Ebyen se pou sa k fè m pa janm fè anyen wi, koz ou konnen m gon pitit m ap leve, ou konprann? Nou gon timoun n ap leve, nou pa ka leve timoun nan nenpòt fason. Wi se sa ye wi. Yeah. Ah pran pasyans cheri paske ou konnen bagay sa yo se pou yon ti tan. Ebyen kisa pou m fè nan ka sa a? Rete fidèl a mari w. Madanm e mwen k pou di w kòman m anvi lave kivèt mwen la. M tèlman anvi met bagay nan mwèl mwen. On bagay grav. Kòm, yeah, kòm li di m li gen pou m vini la nan yon 15 jou ankò, m ap oblije. M ap tann li. Ah, se sa m konnen. M konnen mesye a pa t ap kite w pou l pa vin fè yon bagay pou ou. Non, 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 m pa pral fè sa. M ap mare kè m toujou. De twa mwa pa t tiye m, 15 jou pa ka tiye m. Yes, m ap tann. Epi tou lòt semèn nan mwen menm se pou bagay legliz mwen m pral panse. M pral legliz, lòt bagay nèt. M al remèt Jezi vi m papa. Men wi. Wi. E apre sa ou menm ou byen? Tout fanmiy ou anfòm? Enben tout moun anm yo byen wi. E pou bò kote paw? M trè byen gras a Dye. Enben cheri m pap wont ou non paske lè travay la rive m pral travay. Ah ou pral travay? Anben ok cheri pa gen pwoblèm. Mèsi pou apèl la. Pa gen pwoblèm boubou. Alright bye. Senyè nan lè midi sa senyè sè jès ki deyò Bondye ou konn ki kotel ye Bondye vizitel senyè pase vizitel nan lè midi sa Bondye paske ou gen kontwòl lari a se mwen menm senyè tanpri papa vizite sè jès. Wouli limena sa, moun mèt ap frape ou pap ouvri pòt pou moun, ou chita la fè yon lapriyè tout jounen. Sèm, fòk mwen priye paske se Jezi m genyen. E Jezi ou gen? Lè w bezwen fè yon gwo lajan, Jezi ap vin fè l pou ou? Bon, bagay sa pa mennen m okenn kote nan syèl la. La men ou menm tou sista ou ta dwe chanje vi w paske vi sa w viv la pa bon. Jezi renmen w, Jezi vle chanje vi w, li vle prepare lavi w paske pawòl la di, vini jwenn mwen ou menm ki fatige e chaje e m ap ba ou repo. Oh. Apa manzè ap vin manke m dega nan kay m ap peye byen chè a. Ap vin pale m de Jezi. M te di m renmen Jezi oh la. Oh. Sista m pa di w anyen pou fache la non, se de Jezi m ap pale w. Senpleman kounya, kounya wa sonje kote Jezi te pran w. Ah, m ap sonje, m ap sonje. Ou si? Jezi konnen tout bagay. Lè Jòj vin chache w, ou pa konn anyen, se kouri ale. Ah, m pa nan bagay sa ankò. Pa nan bagay sa ankò? Ok, m byen kontan sa. M byen kontan tou. Ou chanje pa. Ah, ou chanje? I bon wi, kounye a w tounen legliz. Fò w tounen legliz wi, paske sa k rive w la se pa sen e sov non. Se pou tounen w ap tounen legliz la, wa pou kote Bondye, pou kote Bondye pran m, m oblije tounen paske Bondye di konsa fò m ale m al preche levanjil la ba lòt ki pa konnen li. Bèl pawòl pitit gason. Se pou sa m oblije, m oblije ap tounen legliz la, m ap retounen pran plas mwen ankò paske si se te nan, se te legliz m t ale, yo pa t ap janm pike m. Sa fè Bondye di fò m retounen pran plas mwen. Sa fè m oblije, paske m pa ka fè tèt di non. Ou fè yon bon refleksyon wi. Ou fè yon bon refleksyon. E ou pa pè di sa a non. Sa w di madanm? Sa ou pa pè di non. W ap reyisi nan lavi a. Paske bagay yo gen konsekans nan yo. Si w fè mal, mal la gen konsekans. Ou fè byen, byen an gen konsekans. W ap preche levanjil, Preche a gen konsekans. L ap rale moun vin konvèti. Bondye menm pral ba w rezilta aprè. Cheri, an nou di Bondye mèsi. Mwen, mwen di Bondye mèsi pou sa, paske si se pa t gras Bondye, Tout glwa pou Bondye. Nou pa konn sa nou ta fè. Bon, sa k pi rèd la, ou m pa janm repete l. Bon. Ou pran yon lòt kou ankò? Papa, tann li pale. Men non, fò. Tann li pale, kalme w. Ou mèt pale. Si w wè lè yo te pike m lan, pandan nèg la rale kouto a pou pike m, epi. Ay! M wè son, kòmsi son anj, m wè k parèt ki bare m epi, epi m pran bagay la epi m tonbe. Men sa pwouve m ke kout kouto sa se lanmò tèt dwat. Sa vle di m te ka mouri. E pa m te ka mouri, m t ap mouri menm. Gade machè, ban m di w yon bagay. M te mete w lakay mwen, se paske se pitit matant mwen w ye. Men m pa te vin mete w la pou te vin pale m de levanjil dwat e gòch ou a. Nou menm fanm, mwen m pa ka konprann nou kòman nou ye. Pou valè nèg ki gen nan lari a, tout jounen nou rete la n ap fè asiz anba Jezi. Sista, ou wè Jezi swa pre pouse a, yon jou ap gen lajan ou pap ka jwenn li. Pito pwofite anvan l two ta. On, se sa w di? Gade machè. Mete w deyò lakay m nan. Sa vle di, pandan nèg la pran kout kouto a, m wè son anj ki gentan parèt ki bare m, men chans pou mwen, frape men m pa mouri. Oh! Letènèl ou gran vre, ou gran, ou gran, ou gran, ou ka fè, ou ka fè. Ou pa janm di m sa Leva. Oh! An Leva konsa wè bagay yo, enben bon mwen m pa bezwen pale w ankò non, sa vle di ou deja, ou deja konnen bagay yo nan men Bondye. Sa vle di Bondye gentan pale avè w. Sa se ou k konnen desten ou nan men w. Le salut est personnel. Sa vle di se ou menm ki pou degaje w pou pran levanjil la o serye. E pa moun k ap pral mete w nan chemen an. Kounye a la ti sa tou nou tout vle Leva na vle ou vle tou. Ou te di konsa. Men malad m bay li. M pa vle ankò, m pa vle ankò. M pa vle ankò. An fè kòlè la ou byen bezwen bagay la. M pa okipe yo non. Men papa men afè w. Gad kijan yon seri de timoun ye mesye. Si m pa papa manman m ka rayi m tou. Non, madanm mwen pa bwè bay isi. Ji a ki te la e manman m ki te bwè l wi. Madanm mwen pa bwè bay isi. Nou kontan wi fanmi la reyini. Antouka manmi, papi, Levana, m pral mache sou levanjil la, m pral moutre moun yo ki enpòtans Bondye gen. M byen kontan pi gason. Banm lanmen la, ou se pita papa. Ayi ayi. Men fò kite bagay sa tou, anvan ou poko menm konn yon bagay menm, se rele Jezi, rele Jezi, nenpòt ti bagay se Jezi. Ah non, sèt fwa si Lili m ap korije, depi talè a la m wè bagay la, nenpòt ti bagay la se Jezi nou gentan kouri. kouri. Kò manman koz la. Ah ou menm ki koz. Pa fason jan w te ye a. Ou oblije ap priye maten midi swa, lè w gen timoun ou pa ka nan dòmi non. Se nan konba w ye wi. Depi w gen timoun, depi w gen timoun se nan konba ou ye, ou pa ka dòmi. Bon madanm mwen rann day pou pou prepare ti manje a non, mwen grangou wi. Tout sa yo enpòtan. Konnen ti manje w li ou pap bliye. Ah epi se kontan m ou pran tou, ou manje anpil tou. Ey M pa ka kenbe w papa. Ay non Livana. Ay ay ay. Kote m ka kenbe w. Ay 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 Ou wè ou wè m kòmanse reprann. Fò mwen menm m degaje w ba w kèk ti masay tou. Ou wè vye kò a rete byen rèd la degaje w wi papa. Ay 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 Gad kòman timoun an wè yo kontan. Gras Bondye n ap layite nou, n ap vire nou. Ah wi. Bondye konnen tout bagay. Mezanmi, jodi a sa ka di sa nou reyini nan kay la. Jòj. Ah, Jòj, Jòj pa fè sa ki pa Jòj. Mete devan pòt la m ap tchwe li. Non, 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 non. Pa pran sa non papa. So, m ap pale ansanm avè w konnen m gon manda pou m preche levanjil, fò m preche Ah bon, enben bagay la ret nan men w. Anben ok. An nou antre. Ok, levanjil. Men, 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 men Jera dò. Pran tout, pran tout vye matant la. Bon, bon, sista, lè w mete m deyò, ki bò m konnen m prale, sista, lè w mete m deyò? Ale, ale, ale. Ki bò m konnen m prale? Ale! Bon, sista, m pa gen Mete w deyò, man Jezi. Ki kote m konnen m prale ankò, sista, lè w mete m deyò? Madan Jezi mete w deyò. Ok. Ban m kay mwen, ban m kay mwen. Ale, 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 ale. Mete w deyò, man Jezi. Ban m kay mwen. Bon, sista, kote m konnen pou m ale w ap di m mete m deyò? Man Jezi mete w deyò. Kote m konnen pou m ale? Fè kay la tounen yon legliz. Mete w deyò. Mete w deyò. Sista, w ap di m ale, ale. Kote m konnen pou m ale, sista? M pa gen moun okenn kote ankò. Se sèl ou menm m genyen kòm matant. Kote m konnen m prale? Ban m kay mwen. Ale, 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 ale. Ale! Sista, m pa gen kote pou m ale ankò. Kounye a la, enben, enben w ta ke Noye tou, madan Jezi w ta k Noye tou. Mete w deyò, ban m kay mwen. Ale! M pa, ki kote m prale, sista? Bon, se sèl ou menm m genyen, sista. Kote m prale ankò, sista? M pa gen okenn moun ankò. Lè w mete tout rad mwen deyò, kote m konnen pou m ale? Enben, Jezi, m pa konn ki bò pou m ale, m pa gen okenn pèsòn, Senyè, men m konnen Bondye. Pa gen yon moun, Senyè, ki deside antre nan travay ou a pou li soti wont, Senyè. M konnen w ap voye yon moun sou chemen m, w ap voye yon moun sou wout mwen, Bondye p ap kite m wont paske se travay ou m ap fè, Senyè. Se poutèt travay ou, Jezi mete m deyò lakay li, Bondye. Men m konnen w p ap kite m wont, w ap voye yon moun sou chemen m, Senyè.